Bonsoir a nou tout zanmi nou yo, se zanmi w Cassie. M ap kontinye videyo ke m te kòmanse sou zafè fanm k ap kraze fwaye yo aprè ke yo fin rantre nan peyi etranje. Gen nan fanm sa yo, depi w wè yo antre nan peyi etranje, kounye a y ap bay ekskiz, m pa gen tan, m al lekòl, m al travay, lè m rantre pou m okipe timoun, pou m fè sesi, pou m fè sela, pou m etidye, m pa gen tan, se pou nèg la fa fè l pou kont li, se pou nèg la this, se pou nèg la that. Yo bay tout ekskiz ou konnen k te ka genyen pou yo pa okipe mari yo. E de pli souvan, se fanm ki gen bon nèg la k aji konsa. Se fanm ki gen bon nèg nan men l lan k ap plenyen konsa. E sepandan, w ap plenyen, w ap di w pa gen tan, e si ke w pa t gen nèg sa nan men w, ou t ap fè si ke ou kreye tan pou te fè machwè w bèl, pou poste l sou nètwòk sosyal, sou Facebook, sou Twitter, pou te ka chache yon nèg, oubyen ou t ap fè monte desann nan tout peyi ke w konnen pou jwenn yon grenn nèg ranmase w. Men kòm kounye a w gen yon nèg, yon bon nèg nan men w, kounye a se plenyen w ap mache plenyen, ou pa gen tan pou w okipe l. Nou menm fanm ayisyen, nou pa konn sa nou vle. Nou pa konn sa nou vle. Ok? Dayè sa avèk gason ayisyen ke w marye. Sa yon nèg ayisyen ke w marye. Ou konn trè byen gason ayisyen renmen manje chodyè yo, yo renmen ti legim yo, yo renmen ti sòs pwa yo, yo renmen ti diri blan yo, yo renmen ti lalo yo. Kounye a w pa ka vin pran pòz, se chak premye janvye w ap ba l bwè soup, se chak lè tonton Nwèl vini w ap ba l yon ti legim. Sa gason ayisyen w annafè. Ou dwe l sèvis li, se mari w li ye. Gad yon koze. M pa konprann nou menm. Lè w renmen yon bagay, ou kreye tan pou w adore l, ou kreye tan pou w pran swen l, pa vin bay ekskiz. Se neglijan nou neglijan menm medam sa yo. O wi, gade kijan blan yo ap viv, blan yo viv, yo mete tèt yo ansanm, blan yo sesi, blan yo sela. Ou pa wè blan yo kijan yo viv? Vire tounen yo sou dlo nan lanmè avèk mari yo, pitit yo, madanm yo. Ou menm menm ki dènye fwa w monte lanmè? Ki dènye fwa w monte bato? Ou pa wè kijan blan yo viv? Chak vakans yo pran nan travay yo, yo peye byen chè y al nan cruise, al nan gwo bato, al pran plezi yo fè konbyen jou sou lanmè? Ou menm menm ki dènye fwa w monte lanmè, petèt se lè w ap sot Lagonav la w monte l. Ou pa ka ap konpare w a blan, ou pa blan. E pa ayisyen ti zòrèy ou ye, sa w gen w ap konpare w a blan. Blan li menm nenpòt vye poul san kwit ou ba l la vant li plen. Men w pa ka ap trete gason ayisyen menm jan a gason blan. Se de bagay diferan. Ou pa fè bagay konsa. Lè nou bezwen yon nèg, se pou nou respekte moun nan lè ke l pran nou. W ap vin pran pretèks, oh gad kijan blan yo sèvi. Poukisa w pa al pou yon blan? L al mete yon asirans sou ou, sou 2 jou l a touye w, l a jwi lajan, bon sa moun fè pou ou? Nou toujou ap pran pretèks. Oh wi, oh blan li menm, li pote flè, li pote sesi. Blan pote flè pou madanm ni. E pa annik konsa l pran flè al pot ba madanm ni non. Madanm ni travay pou flè yo wi. Anvan yo dòmi, blan yo fè si ke yo fè bèl ti alamòd wi pou mari yo. E pa nou menm fanm ayisyen ki plen figi nou avèk krèm jèmisida, epi ankò bout zong nou jòn, bout dwèt nou nwè, epi ankò n ap monte kabann nenpòt kijan, vye bout moumou sou nou. E pa konsa non blan yo sèvi. Blan yo fè bèl ti bagay pou mari yo wi. Blan yo bay mari yo feeling. Ou genlè pa konn antre nan shop pou wè ti granmoun 60, 60 an, men nan ma mari yo wi, bèl ti cheve yo fèt wi. Nou menm fanm ayisyen bare tèt nou bann vye mouchwa, tèt nou plen kap, lè fini ankò n ap di nou bezwen flè. Epi lè nèg la pran flè al pote ba nou, nou lage l yon kote, jiskaske l mouri, lè l santi nou jete l. Lè w wè blan pote yon flè ba madanm ni, li fè si ke l santi flè a epi l ba mari l yon akolad epi l bo l sou bouch. Depi kilè w bo mari w sou bouch? Gen de fwa bouch nou kontra bouch mari nou, se lè bagay la twò bon. Wi, ti Jòj, ti Jòj, wi, fè yon ti bo pou mwen. Tchuip, ti bo a tonbe. Pa jwa a moun. Lè nou wè fwaye moun ap mache, e pa annik pran pretèks yo, se pou nou chache konnen kisa k fè l ap mache. Ou konprann? Lè nou t Ayiti, nou fè si ke nou chita anndan lakou an, nou pran swen mari nou, nou okipe kay la, nou fè tout bagay. Kounye a nou vin Ozetazini, nou gen machin, nou gen travay, epi nou pral nan bal 3, 4 è di maten w ap rantre, poutan mari w kouche l ap dòmi. Se ou menm sa k te bezwen mari an? Epi kou pa gen nèg n a vin di se djab k anpeche nou marye. Kou nou pa gen nèg n a voye al priye pou nou an Ayiti, al monte lamontay, fè malere yo Ayiti tou grangou monte sou montay al priye pou nou, pandansetan nou menm se yon bann kras briz nou ye. Bagay yo pa ka fèt konsa medam. Bagay yo pa ka fèt konsa. Vire tounen yon pil vye fo cheve nan tèt ou, ou pa janm parèt natirèl pou mari w an an. Pa gen moun k ap pran sa nan men nou. Sakrifye w pou w ka resevwa rekonpans ke w merite. Se sa k yon bon fanm. Nou gen mari nou vire tounen zanmi anndan lakay nou, sou kabann mari nou, tout fanmi konn vi prive nou, tout sa k pase nan fwaye nou, tout moun konnen l, Facebook konnen l. Anvan krikrak ou nan kont a mari w, ou te gentan ap poste yon tenten sou Facebook pou moun gentan konnen ou gen pwoblèm avèk mari w. Vire tounen w ap rele manman w, papa w Ayiti pou pote plent pou mari w. Gad yon koze. E konsa fwaye ranje? Nou genlè panse fwaye se bouyi, bouyi manje lè fini ouvè pye fè asiz se an cheri. Fwaye mande plis ke sa tande. Fwaye mande plis ke sa. Mwen menm m pa gen pwoblèm avè nou non. Nou kite mari nou, nou kite Ayiti. Kounya nou nan le byen, nou gen plizyè limyè nan tèt nou, nou pa gen fèy nan men nou pou nou fè van kounya se èkondisyone, m pa gen pwoblèm. Men se pou admèt ke w se yon malfektèz. Ou kite mari w pa mechanste, pa lawont. Pa vin pran pretèks se malere a k fè w, depi lontan w te gentan konnen se yon gwo pous li te ye, depi lontan w te gentan konnen se yon gwo sore l te ye, e pa kounya pou ap vin anbarase l. Ok, gen bon gason deyò a, m pa bezwen konn sa n ap vin di m la, gen bon gason k vle viv. Dèfwa se nou menm fanm ki fè yon gason tounen yon lougawou, pa vin bay pwoblèm. Gen bon gason k sou viv deyò a. Nou jis mechan. Nou pa vle konprann. Dèfwa moun nan vle viv nou gaspiye. Nou gaspiye. Ou te lakay manman w, ou te konn ap dòmi yon senp kabann, nenpòt 20 moun ap dòmi sou li. Kounye a w jwenn yon nèg mete w sou yon gwo kabann, kounye a w tèlman frekan w ap mande plis epi w ap derespekte moun nan met sou li. Li pa fè sans medam. Oh oh. Li pa fè sans. Se fanm nou ye, se pou nou respekte tèt nou. On gason retire w a on dola nan men w, li ba w 10 dola, kounye a w sòti pou manje l dèske l pa ba w 100 dola. Poukisa w pa fè 10 dola l ba w a travay pou fè 100 dola? Se pou nou travay tou. Depi Sen Valanten rive, men yo louvri ap tann chokola. Fanm konn bay kado tou, se pou nou lonje ba nèg la tou. Nèg la e pa on bèt li ye non, l gen on manman, l gen on papa menm jan avè w. Se pou nou mèt travay tou pou nou lonje ba yo, se pa bèt yo ye, se moun yo ye. W ap tann pou mari w pote flè pou ou pandansetan ou menm, menm on ti sirèt ou p ap ba mari w. Ou marye, ou pa janm di mari w I love you, se fanm ou ye wi, se flè maryaj la w ye wi, se flè fwaye w ye, se ou menm ki pou fleri, ki pou fè figi maryaj ou wi. Chak jou ou pran yon gwo vye bout manto tankou se pil bagay met sou do, ou pa janm mete w alèz pou pran plezi a mari w, hein, zong mari w tou sal, tou long, ou pa janm fè zong mari w, ou chita la pran pretèks, ou pa gen tan, ou pa gen tan, e lè w pat gen mari a w te gen tan. Pa fè m sa m pap fè nou. Oh oh. Men gwosè moun nan, lè anvan l marye l te byen senp depi l fin marye kounye a men pil moun nan kòd tete l men longè zong pyel gaye tankou se jenjanm ki gaye nan laye malerèz li pa vle pran swen tèt li, tèt li plen kap, plen vye alonj, ou konprann, tèt ou tou grenn wap met cheve brezilyèn ou pa vle pran swen mari w kounye a w ka vin plenyen gason ayisyen pa bon menm kisa w fè pou yo bon pou ou kisa w fè? Kisa w fè? Di m sa w fè? Rele sou kò w, pran swen tèt ou, al legliz, al priye. Nan tan sa la, depi w pa priye relasyon w pa gen pè pou l anpè. Oh oh, pa fè m sa m p ap fè nou medam. Si w bezwen, si w bezwen relasyon w mache byen, se pou al legliz, se pou al priye, epi pran swen mari w. Lè swa, lè l ap rantre anndan chanm nan, se pou l vin jwenn yon bèl ti bagay, ti soutyen pou tete w kanpe, l pa bezwen pil kòd sa yo blayi. Lè lap rantre tou se poul mè pran. Come on medam like really? Ki dènye fwa ou fè yon masaj pou mariw? Zo malere a fin rèd. Nèj bloke ren malere yo tèlman yap travay di. Dlo cho dlo frèt bloke zo malere yo. Nou chita la nap ba yo presyon nap pale anpil. Ah medam, map vin pou nou. Map fè yon lòt.